Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou w genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Bonjou bonswa tout moun, non pa m se Saint Louis-Lès, mwen kontan rejwenn nou jodi a pou yon lòt ti videyo. Nan ti videyo jodi a mwen fè l prensipalman pou yon moun ki gen yon chanèl YouTube deja ki monetize e ki vin gen yon lòt chanèl ki monetize. Donk mwen pral moutre w kòman ou menm ou kapab monetize dezyèm chanèl YouTube sa pou w kapab resevwa kòb ke YouTube ap gen pou l peye w la sou yon sèl kont Google AdSense. Pa bliye ke Google AdSense pa aksepte pou yon sèl moun genyen plizyè kont AdSense. Donk, ou menm, si toutfwa ou te genyen yon chanèl ki te monetize deja, ou vin gen yon lòt, donk ou sipoze lye yo ansanm yon fason tout sa k ap genyen, k ap vini pou ou kòm revni, pou yo kapab vini sou yon sèl kont. E menm ke ou te gen yonn, de, twa, kat, ensi de swit, donk otomatikman ou monetize yo atravè Google AdSense. Donk, jan ou kapab gade l la, ou ka wè mwen sou platfòm YouTube la deja, oubyen m sou sit YouTube la. Donk, kisa w ap genyen pou fè? Otomatikman ou menm ou rantre sou platfòm nan, w ap genyen pou al klike sou ti ikon sa a, sou ti ikon chanèl ou a, swa kote logo ou ye a oubyen foto, m pa konn kisa ou mete, epi ou pral klike sou YouTube Studio. Donk, m pa konnen si se sou telefòn ou, donk, m pa konnen si se sou telefòn ou pral fè pwosesis pa w la, men an ka ou se sou telefòn ke ou pral fè pwosesis pa w la, men kisa w ap gen pou fè. Ou prale sou telefòn ou, ou prale sou Google Chrome, sou telefòn ou an, epi ou prale nan ba de rechèch la, w ap ekri studio.youtube.com. Epi w ap otomatikman ou klike sou li, l ap ba ou fenèt la konsa. Donk, si toutfwa ou menm ou ta wè l ba ou l petèt diferan, li ba ou l sou fòma, yon fòma li di w pou w telechaje aplikasyon an, alò aplikasyon YouTube Studio a. Donk, lè sa ou menm ou pral klike nan 3 ti pwen ke ou wè anlè sou lamen dwat la, epi otomatikman ou klike sou li, w ap wè l afiche yon fenèt ba ou, ou prale sou anba kote ou wè k make pou konpitè oubyen para computador, sa depan de ki lang telefòn ou ye a, w ap kwoche ti kazye ou wè akote l la. Lè sa l ap ba ou opsyon konpitè a sou telefòn ou, atravè telefòn ou, epi w ap gen aksè avèk menm bagay sa ke mwen menm m ap fè sou konpitè a. Kisa w ap fè? Ou prale sou YouTube Studio. Jan w kapab wè la, mwen deja aksede ansanm avèk YouTube Studio oubyen dashboard la. Donk, anvan ke mwen menm m ale nan pati monetizasyon an, mwen vle di w yon bagay ki trè enpòtan. Donk, lè ou pral aktive, m te ka di metòd patenarya ansanm avèk YouTube la, yon fason pou chanèl ou a monetize, ale nan pati kontni an pou w make sure ke videyo yo, yo ok. Eseye al gade pou wè si genyen kèk ki gen kèk bagay ke petèt YouTube ka revandike. Dakò? Ale eseye fè yon verifikasyon sou tout videyo ou genyen yo, prensipalman nan videyo ki genyen plis views yo. Donk, eseye gade pou wè èske genyen kèk ti pwoblèm. Donk, si toutfwa ou ta wè gen kèk ti pwoblèm, ale nan pati sa a, kote ou wè ekran, kote ou wè ti plim nan ye a, oubyen kreyon an ye a, ti tèt kreyon an, se kreyon efektivman, w ap klike sou li. Ok, an ka ou menm videyo la ta gen kèk ti pwoblèm, oubyen ou ta wè ke sanble ka gen kèk ti pwoblèm ke YouTube ka revandike, lè ou fin klike sou pati montaj la la, l ap afiche pati sa yo ba ou. Donk, si se nan koupe ou ka koupe yon pati nan videyo a, ou kapab koupe. Si se yon bagay ou vle fè, kèlkeswa chanjman, oubyen si se yon odyo ou bezwen retire, oubyen an background ou kapab fè, si se nan fen dekran ou bezwen fè yon ajisteman, donk ou kapab fè l san pwoblèm nan videyo ki te gentan sou YouTube la. Donk, objektif la se pa sa l te ye, men m te wè li te nesesè pou mwen te di w sa. Donk, n ap retounen. Ok, jan w kapab wè la, kounye a mwen retounen sou panèl kote pou nou an al monetize chanèl nou an. Kisa w ap gen pou fè? W ap desann nan pati anba a, ou pral klike sou monetizasyon. Ok, lè w fin klike sou monetizasyon, l ap ouvri fenèt sa ba ou konsa, ou desann anba. Jan w kapab wè la, mwen menm mwen genyen chanèl sa, li genyen 1180 abòne e answit li genyen 4750 è de vizyonman. pa bliye, valè minimòm nan, fòk ou genyen 1000 abòne e 4000 è. Donk mwen genyen 1180 e answit mwen genyen 4750 heures de visionnage. Donk kisa w ap gen pou fè, w ap klike sou s'inscrire. Ok, lè w klike sou s'inscrire, lè w fin klike, l ap ba ou 3 pati sa yo. Ok, 3 sa yo w ap genyen pou ranpli. Osito ke ou fin ranpli, se ke chanèl ou a deja monetize. Ok, lè nou rive nan premye etap la, kisa li di nou? Li di w consulter les conditions d'utilisation du programme partenaire. Ou kapab toujou li swit la, men n ap klike sou démarrer. Ok, lè w fin klike sou démarrer, li ba ou tout kondisyon yo ki genyen. Non sèlman li ba ou teritwa kote ou ye la, ou kapab wè mwen se Brezil m ye, li tou seleksyone l paske mwen te gentan aktive l, e l konnen sa, YouTube konnen ke se Brezil chanèl la li lokalize. Donk, lè w fini, ou menm ou genyen pou li tout pati sa yo. Pa bliye mwen menm mwen deja gen yon chanèl ki monetize, byen ke m pa t li tout, men kanmenm mwen konnen tèm yo deja. Donk, ou menm li nesesè pou w kapab li tout sa yo. Ok, lè w fin li yo, ou fin konprann yo, yon fason pou w pa pran, pou w pa al, si w derespekte règ monetizasyon an, donk YouTube lè sa, w ap jwenn ansanm avèk kritè sa yo, paske sa yo se lwa YouTube yo ye. W ap klike sou kazye sa a la ki di J'accepte les conditions d'utilisation du programme partenaire YouTube. Ok, pati anba sa oubyen kazye anba a, w ap wè li seleksyone l otomatik. Souvan YouTube toujou seleksyone l otomatik paske li nan avantaj li, byen ke dèfwa li pa nan avantaj pa w. Oubyen li ka toujou nan avantaj ou, sa pral depann de objektif ou. Kisa l ye? Se si toutfwa ou kwoche imel sa, lè sa YouTube ap gen opòtinite oubyen ou bay YouTube aksè pou l voye mesaj ba ou, swa mesaj èd oubyen pou l fè pwomosyon ansanm avè w. Donk mwen menm, m ap dezaktive l pou mwen, paske sa pa enteresan pou mwen. Ok, mwen kite l sèlman sou aksepte lè kondisyon ki bay sa. Ok, lè w fin fè l konsa, mwen menm, w ap al klike la ki se accepter le règlement. Ok, jan w kapab wè la kounye la, li di w premye etap la fini, premye etap la tèmine. Kounye a nou prale pou dezyèm etap. Se la mwen di w konsa, si toutfwa ou gen yon kont deja, donk ou kapab nèke konekte yo, epi ou pa bezwen al kreye yon lòt, paske li p ap aksepte pou genyen 2 kont alafwa. Ok, lè w rive nan pati sa, w ap klike sou ti flèch la ou wè a. Ok. Li ba w 3 kazye. Li di w, èske ou genyen yon kont AdSense deja? Èske ou gen yon kont deja? Se sa l di w. Men l ap pale w de kont AdSense. Si toutfwa ou pa genyen l, w ap klike sou non. Si toutfwa ke ou genyen, w ap di wi. Pati anba a, li di w je ne sais pas. An ka ou ta genyen, petèt ou sou dout, ou bliye, lè sa w ap klike sou li, lè sa l ap ba ou opsyon pou ou kapab verifye oubyen pou rejwenn kont Google AdSense ke ou ta genyen, petèt ou doute de li a. Mwen menm, kòm mwen genyen deja, m ap klike sou wi. Ok, lè w fin klike sou wi, nou prale n ap di kontinye. Donk kounye la, li voye m sou tout kont Gmail mwen genyen sou konpitè m nan. Tout mwen genyen ke mwen abitye aksede ansanm avè yo sou konpitè m nan, li voye m sou tout, yon fason pou mwen kapab chwazi ki kont nan kont Gmail sa yo ki genyen kont Google AdSense sou li. Ok, mwen chwazi. Ok. Pati sa li ban mwen tout done m yo. Epi mwen di aksepte asosyasyon. Ok, lè m fin fè konsa, mwen kapab toujou redirije m sou kont lan ki se kont YouTube Studio a ankò. L ap tou voye m sou li. L ap reyinisyalize l epi l ap voye m sou li ankò. Ok timoun, jan nou kapab wè la, ni premye etap mwen an, ni dezyèm etap la, yo tèmine. Kounye la, twazyèm etap la, se YouTube k ap gen pou l fè l. Ok, twazyèm etap la, se YouTube k ap genyen pou l fè l. Swa pou l valide l oubyen pou l rejte l. Li ap genyen yon moun oubyen m te ka di yon travayè nan YouTube, yonn nan travayè YouTube yo k ap vini sou chanèl mwen an pou l verifye l yon fason pou l wè si mwen respekte tout règleman YouTube yo mande yo kèlkonk. Donk, l ap vini pou l verifye, yon imen l ap ye, se pa wobo nan ka sa. Yon imen k ap verifye pou l wè si tout sa mwen di yo, tout règleman YouTube yo, oubyen tout règleman monetizasyon YouTube yo, si toutfwa mwen respekte yo, epi osito ke mwen menm mwen ta respekte yo, epi chanèl mwen an deja monetize e tout revni mwen te kapab genyen k ap vin jwenn mwen sou pou kesyon chanèl sa a, y ap ale dirèkteman sou kont AdSense mwen te genyen deja, ke mwen abitye resevwa kòb pou li pou premye chanèl ke mwen genyen an. E si toutfwa ou menm ou ta genyen yon lòt chanèl ankò, yon twazyèm, yon katriyèm, yon senkyèm, w ap fè menm pwosesis la. Mèsi, se te Saint Louis, mwen te kontan ansanm avè w pou mwen te pataje ti videyo sa oubyen ti konesans sa ansanm avè w. Bye bye, à la prochaine.